Etikèt, se pa jis pale, se viv Kris la chak jou. Byenveni nan emisyon pa w lan ki se Chofa Etikèt. Se yon plezi pou m antre lakay ou jodi a. Ret branche. Nou pral pale jodi a sou kesyon bay manti. Youn nan peche ki egziste nan Bib la. Bay manti se yon peche ki detwi laverite, ki detwi lafwa ak temwanyaj tout kretyen. Bay manti se youn nan peche ki pi fasil, ki pi souvan repete e ki pi tolere nan sosyete a. Gen moun ki di se yon ti manti. Gen moun ki di se pou pwoteje tèt mwen. Gen moun ki di tout moun fè sa. Men kesyon an se, kisa Bondye di sou manti? Nan Pwovèb 12, vèsè 22, bouch ki bay manti se degoutans pou Senyè a. Nan Kolosyen 3, vèsè 9, li di pa bay manti youn ak lòt. E nan Jan 8, 44, li di Jezi di, dyab la se papa manti, père du mensonge. Sa vle di, manti pa soti nan Bondye. Manti soti du diable. E chak fwa yon kretyen bay manti, li sal temwanyaj li ki vle di ke l son kretyen. Souvan kretyen an bay manti, se pa ke li pa konn sa manti ye. Men se pè li pè konsekans ki pral vin aprè a, donk li oblije bay manti. Dèfwa li vle pwoteje imaj li. Dèfwa li vle evite wont oswa pou yo pini l, li bay manti. Dèfwa li dèyè yon avantaj. Men manti toujou gen yon pri a peye. Manti sove w pou yon moman, men li detwi w sou lon tèm. Manti kraze konfyans, li touye relasyon, li bloke lapriyè. Nan Apokalips 21 vèsè 8, Labib di nou klèman tout moun ki bay manti, yo pral boule nan lanfè. Sa pa vle di ke Bondye pa padone manti non, men sa montre gravite peche sa ki se mansonj. Si nou di n ap swiv Kris, nou pa ka viv nan manti. Kretyen an pa pafè, men li ka chèche viv dan laverite. Nan Jan 14 vèsè 6, Labib di, Mwen se chemen an, laverite e lavi. Pratik pou kretyen an ka pa bay manti. Premyèman, ou dwe chwazi laverite menm lè li difisil. Verite ka fè w mal jodi a, men manti an ap detwi w demen. Dezyèmman, pale mwens, panse plis, selon Pwovèb 10, vèsè 19. Twazyèmman, aksepte konsekans verite a. Katriyèmman, priye pou Sentespri ka kontwole lang ou, selon. Frè m ak sè m yo, manti ka parèt piti, men li gen gwo konsekans espirityèl. Bondye pa rele nou pou n pafè, men pou n fidèl. Se pa sèlman nan chan oubyen nan lapriyè pou n temwanye, pou n di n se kretyen, men nan aksyon nou, nan sa n ap komèt, nan pawòl nou, fason nou ap aji, nou dwe montre verite a lakay nou chak jou. Byeneme, nou menm k ap tande, mwen swete mesaj sa a ede nou viv plis nan laverite. Mèsi paske nou te branche, pa dekonekte. Pa bliye abòne epi ret branche pou pwochen emisyon pa w la. Bondye beni w. Etikèt, se pa jis pale, se viv Kris la chak jou.